Si m alèz avè w, w ap foure m anba lòt malere. Paske nou chak nan nivo malere. Gen la, papa. Gen la. Ah, monchè, m plòp mwen la pou kò m. Ah, non, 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 sa pa yo, paske konnen depi w pa gen nan men, fò w oblije poze kò w, wi. Bon, pran nouvèl, wi, bon bagay nèg pa m fè la. Yeah, nan moman la, m pa ba w manti, mwen, m ap byen pase, wi. Ah. Mwen pale de sa menm. Kòman malere viv menm? Di m non, kòman malere fè viv? Monchè, malere a se yon etap, se yon mak fabrik li ye, wi, baz, malere ou wè la, papa. Epi e malere ou ye, papa. Anpil moun ki prèske pa ret sou ou, non, non, ou pa ou menm ki gen lanmou, w ap boule, papa, ou fè m konnen w ap boule lajan nan vi a, papa. Pa fè sa, depi w gen lajan, non, kòmsi, lè ou malere tou, malere fèt pou malere, gran nèg fèt pou gran nèg. Se sa. Ou konprann? Alò, se sa k fè m mande w kòman malere fè viv, paske mwen m pa konn bagay sa. Ah, monchè, bon, ou deja konnen. Malere viv selon sa l gen nan men l. Selon sa l gen. Papa, ebyen, pale m de patnè a non, men. Yo fyè, men. Misye pa viv nan baz, misye lage nou, men. Kòman sa ye? Ki zòfyè sa w ap pale? Ah, monchè, men, bon patnè kay patnè nou ye, men. Non, monchè, m konnen w piti, bagay sa yo. M te alèz avèk yon piti ki te rele Zofyè, men kounye a la, m pa alèz avèk nèg ankò. E poukisa? Hein? Poukisa w pa alèz avè l? E pa lè w fin gen lajan pou vire do kite nèg la baz. Jiska prezan, m pa rete nan menm zòn a nèg la, frè m. M pa. Monchè, e pa paske w pa gen gras nan men w pou bliye nèg la. Gad yon pase w ban m yon bri la. Menm lè talè la, m konnen w ka lage yon bagay nan men m, men. Monchè, mwen pa lage nèg la konsa, papa. Nèg la, e t ap fò m konn wè misye, papa. Men non, men se sa k fè m di kòman malere. Kounye a la, tout tan, tout bagay sa nan koze malere a. E paske misye nan nivo malere a ki fè w. Vwala le pwoblèm, paske kounye a si w gen lanmou, kounye a lè m se gran nèg, lè m se gran nèg, ou pa ka oblije kòmsi si m alèz avè w, w ap foure m anba lòt malere toujou. Se ou menm wè m alèz avè w. Ah, monchè. Malere a se yon mak fabrike ye, baz. Non, ou tounen di bagay sa ankò. Mak fabrik, monchè. Mak fabrik. Bondye ap di yon mo pou malere kanmenm, papa. Ah, monchè. Lè Bondye ap di mo a pou malere, l ap two ta. Chaje, men. L ap two ta jiska prezan. E. Ap pase la, oh, e pa misye, e pa piti a sa? Zofyè. Zofyè. Oh, non, monchè, pa la. Non, monchè, pa. Yeah, yeah, ou konnen. Mwen ap panse, men. M ap panse lwen la, wi, frè. Panse lwen la. Yo, master. Monchè, a fin de pa fini nan men. Pa gon ti fanm, men, pa gon ti fanm. Se sa sèlman m ap panse pou moman an. Ye, ou fè mwen nèt, wi. Sanble chak jou m ap mache avè w, wi, papa. Non, e pa Chak jou m ap mache avè w, ou blagè, men. Non, e pa blagè, yo, m pa gon ti fanm pou moman, papa, m santi m blèm, wi. Chak jou m di w sa, men. Chak jou m di w sa. Ou wè jan w wè nou ye a, ou wè, nou pa janm mache lèd, bagay sa yo. Ou konprann, nou pa janm lèd. Sa w fè, ou bezwen fanm? On ti fanm ou bezwen? Yeah. Enben, pa enkyete w, m ap fè w jwenn yon fanm. Sa yon fanm, wi. Ou te byen bezwen yo, Hey, bèl demwazèl. Yeah, mwen. Ou renmen? Mwen renmen. Enben, koze avè m, monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen avè m, monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen fanm, monchè. Koze avè l rele non. Yo, m p ap ba w manti talè, ban m di w men. Wè manzè tèlman bèl men, m p ap ba w manti. Wè chak fwa m wè manzè men, m p ap ba w manti. M santi gon bagay ki pran m sot depi anlè desann men. Men m pa wè ki kòman pou m rive sou manzè non men. E wi men. Ou bezwen taktik? Yeah. Ah monchè, yo pa. Lè w rive sou moun, kòm lè ou leve maten, chak moun ou wè, ou pa konn salye l, ou pa konn di l bonjou oubyen bonswa? Wi, m konn salye moun nan, m konn di l bonjou, bonswa, men apre sa, m pa wè kisa m ka di. Ah monchè, monchè, w ap jis rive, w ap salye moun nan nòmal, w ap salye l nòmal, jan tout moun salye moun, w ap kouri sou li dlo menm jan avèk, jan ou konn wè yon seri de nèg. Epi w ap jis rive, w ap di l. Epi, konsa, w ap toujou jwenn pawòl pou di, depi l reponn, w ap jwenn mo pou di l, epi menm kote a, w ap. mande l nimewo telefòn. Pa, ni tou pa mande l nimewo telefòn. Lòt, kòmsi ban m telefòn, paske ou pa t achte telefòn ba li. Sa vle di, ou pa konn gade nimewo telefòn, se li. Wi, sa pral depann. Si l ba ou l, li ba ou l. W ap mande l jan m di w mande. Si l ba ou l, li ba ou l. E w ap kite l. Epi chak ou wè l, w ap toujou anvi fè sis li. Ou konprann? Sa vle di li menm, menm lè l pa ta vle renmen avè w, men li ka antre nan piti w. Yo, m p ap ba w manti, men. Ou wè sa w ap di a, papa? Ou wè sa w ap di a, men? M wè l vrèman difisil pou mwen, men. Nou pa gason. Monchè, yo, ban m fè w fè yon bagay, men. Ban m voye w al koze ak yon nèg, men, paske m pa ka pèdi bèl timoun sa, men. Ba sa, e pa ki gen malè ladan l, paske e tankou ou rele l, ou di w renmen l. Mwen menm, ou toujou di pa kòman pou m rive sou li, men mwen si m gentan rive sou li, sa deja nan fason m rive a. Si se mwen ki bon. Non, monchè, ou pa ka bon pou m ap voye w pou mwen. Epi pa gen pwoblèm, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m. Frè, m ap jere w, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m jere w. Ba yon ti jèn difisil. Konbyen kòb ou? Konbyen kòb m ap ba w? Monchè, ou wè depi m ba w, m ap met kòb nan men w. W ap met kòb nan men w. Men, etan w ap met kòb nan men w, w ap jere manzè tou? Oh, ah, monchè, bon, ou konnen m gen ti bras, men. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, m ap ba w rezilta. Ou mèt tann mwen la, m ap ba w rezilta. Ya. Wi, mesye, m tande w rele m. Monchè, m rele w la. Eskize m wi. Yon jèn nonm, ou vrèman bèl. Se yon pwoblèm, men mwen te chita avèk yon zanmi m epi li di m konsa, li ta renmen gen yon nan vi l. M pa konnen sa pral depan paske angajman se mwen menm ki pran l. Depi m pran angajman se ke m konnen misye. Yo, mastè. Kisa w te ka fè? Wi, Zofè. Peyi a fin depafini nan men nou. Ebyen, frè m, sa te ekri depi lontan, wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan ki rive. Se lafen dimond lan. Mezanmi, se lafen dimond ki rive. Bon, fò m ta wè l de vizaj paske ou pa ka koze avèk yon moun. Si yon moun di l renmen m, fòk mwen ka wè moun nan. Frè m, sa te ekri depi lontan, wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan. Se yon ti jan timid. Li yon ti jan timid. Chak li wè w, li di m konsa li fristre, bagay sa. M di ebyen, li se jis mande m sèvis la, epi m di te mande m sèvis la, m di te mande m. Ebyen, w a fè voye foto pou mwen. Fè voye yon foto pou ou? Ebyen, pa gen pwoblèm, men sa vle di ou ka rekonèt li nan foto a, epi ou pa gen pwoblèm. Apre sa, si ke m wè m renmen l, epi l a vini. Jis si l pa ka mache sou mwen, m ap mache sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, jis si ou pa gen pyès rezilta ou te ka ban mwen pou m ba misye. Bon, fòk mwen ta wè misye dabò nan foto, menm lè li timid pou l ta prezante devan m. Men fòk mwen wè si m ap renmen l, m pa ka ba okenn rezilta si m pa wè moun nan. Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n a kwaze? Pwochèn fwa. Ya. Wè. Kyèt, ou kòman fè erè sa? Hey, demwazèl! Retounen tann mwen pale. Silvouplè, fè m kado nimewo a. Ban m nimewo a, m ap ba li nimewo a, epi m ap. Li p ap bezwen konnen. M ap jis gen nimewo a epi mwen, l ap ekri li menm, aprè l ap ekri. Men ban m di w, èske ou wè se yon mati yon moun ki gen nan men? Paske mwen menm ou wè ki jan de fanm mwen ye, m pa ka pran nenpòt nèg. Menm lè l timid, men mwen menm m ka rive sou li. Non, li pa yon moun, li pa yon moun ki tèlman konn bagay, men menm telefòn li pa gen. Men m ap fè, m ap mete may, m ap fè l ekri yon lèt voye pou ou. Epi mwen menm m ap vini, m ap ba w lèt la, m ap dayè mete nimewo a. M ap rele w. Te pran endepandans nou. Mèwin se te premye pèp nwa ki te pran endepandans nou, frè m. Ok, se bon. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi bokou, wi. Mèsi. Demwazèl la trèt. Yeah. Pa gen, monchè. Monchè, pa vle ban m nimewo a non, ou konnen premye fwa nou wè li pa vle ban m nimewo a non. Jis men telefòn nan, ebyen n ap tou lage. Men yon lòt fwa ankò m ap rive sou li pou ou paske ou konnen avè m ou ye papa. Ann tou lage. Yeah, ou pa ka pa jwenn fanm.